Mwen gen Haiti Prod k ap ede Richard frape la. Mwen li kite chanèl la a vid epi l ap ede nèg frape. Nou pa gen pwoblèm, n ap ede tout moun grandi nèt. Alèz. Pa basket nan pwent lan. Next level. Alèz. Mesye, eksplike m sa nou fè. Kisa nou eksplike w la? W ap kraze, w ap fè tout travay ou kraze ak Richard ankò. E pa nèg sa, e Jameson di mete deyò a. Kon chyen. Gad jan misye swag. Deyò a bon pou ou wi nèg. Richard di kite deyò. Mete misye deyò mesye. Hein? Mete misye deyò nèg bagay la. Lòt jazz m sa bay misye. Yo, yo, Djaby. Pou ki mwen kòb ou abiye la? Mont ki sou, ban mwen mont lan. Ba wè mont lan, ba wè mont lan. Talè, ban m achte l pou ou. Kòman ou achte mont sa? 50 dola is. 50 dola, ok. Ou gen, ou gen move bagay nan pye w la. Sa ou tjou orijinal. Talè. Pousyè, wi, pase depi maten l ap pase. Konbyen, konbyen ou peye sa? M peye sa 40 dola is. Ok, vire, wè, fè wè mak la, fè wè mak la. Adidas. Alèz. E jean nan, konbyen ou peye? Jean sa m te peye 15 dola is. Ok. Mayo a, mayo a sou ou a. Mayo a? M te achte 15 dola. 15 dola tou? Ti chèn, chèn sa yo? Ti chèn sa yo, m te achte yo a 5 dola. 5 dola. Yeah, 5 dola is. Byen rèd.